Bonjou, bonswa moun YouTube mwen, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen retounen back ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ke mwen pral pale de 2 aktris ke ka fè aktyalite nan Chiang Mai la. Lè m di ka fè aktyalite nan Chiang Mai la, se pa pou di pou mwen menm se chante yo konn chante oubyen so whatever. Men lè m di ke yo ap fè aktyalite, se 2 moun sa yo ki fèk antre nan Chiang Mai la, antre yo antre tou, epi se diskisyon yo vin fè. Ok. 2 moun sa yo, mwen ap pran tan m pou m pale de yo menm. Kote ke gon seri de bagay ki ap repete antre de yo menm sa yo, ou sa fè m mal, sa k fè li fè m mal paske mwen se yon Ayisyèn osi. E medam, gon seri de bagay jodi an ki ap repete, daprè mwen menm mwen wè bagay sa ap rive trè trè lwen. Wi, l ap rive lwen. Men yon sèl bagay ke mwen kapab di, e genyen Florence, genyen Blondedy. Se de 2 moun sa yo mwen ap pale. Si nou wè jodi a mwen chwazi pale de moun sa yo, atansyon. Se pa view mwen bezwen, se pa popilarite mwen ap chèche. Men se sa k ap pase a m ap chèche pale de li pou m mande kisa k ap pase antre 2 medam sa yo. Sèt, mwen ka konprann lè 2 moun anfas gen yon bif, chak bezwen popilarite. Men, gon bagay ki di, jouman pa bèl. Men gon seri de bagay lè w ap di l an piblik, ti bouch sa ki ap di l lan, fòk ou chèche konn kòman pou di l. Moun ki pral wè sa ke ou di an, fòk moun sa li trè pwofesyonèl pou l wè sa w ap di an. Men yon sèl bagay, ou lage l twò lèd. Ou pa ta lage l konsa. Sa k fè m di ke ou pa ta lage l konsa, se paske ou pa sanble yon moun lè ou te fèt t ap parèt. E popilarite a, y ap rive yon moman y ap desi de ou menm paske ou pa bay pretans jan de moun sa. Kòmsi nan yon sèl kou, yon sèl fason an, ou vin elaji. Men sèlman sa ke mwen kapab di w, madam oubyen demwazèl Flo, diskisyon sa, li ap rive lwen. E Ayisyen, si w fè l yon bagay jodi a, demen si Dye ve li poze sou li, epi li retounen l bak. Avan ke pou m di sa madmwazèl la te di an, kòmsi ki pa fè mwen menm, ki pa fè mwen menm byen. E konsa tou, gen lòt moun k ap tande l tou, li p ap fè l byen, li p ap renmen l. Ou menm ki renmen l, se paske ou asepte avèk sa l di a. Mwen menm, se pa pou di ke mwen pa asepte ansanm avèk sa l di a non, se li menm ki konnen nan ki kontèks li di l. Ok? Men pou mwen menm, jan l di l lan, li fè m mal. Paske nou de a, nou te zanmi. Ok? Mwen pa di ke nou pa ka nan kont, nou pa ka nan diskisyon. So, manman a pitit nan diskisyon tout tan, frè ak sè nan diskisyon tout tan, gon bagay ki di w lang ak dan pa janm pa konn mòde. Men, lè l mòde w, li fè w mal, epi apre sa ankò ou pa santi l. Men m twouve de medam sa yo, yo menm, yo rive lwen. Pou byen di w, mwen menm, lè m ap gade ni Florence, ni Blondedy, mwen wè se Florence ki anmèdan. Mwen wè Florence anmèdan. M pa di Florence, m pa di Blondedy pa anmèdan non, men nan pati sa a, antre 2 medam sa yo, mwen wè ke se Florence ki anmèdan. Paske se li menm mwen toujou wè ki ap voye pwen, epi Blondedy reponn li. Kisa te gen ankò? Men, nan yon live Blondedy Florence fè, li repete, li di konsa ke se yon sèl Queen li konnen. Queen sa li konnen an se Queen Elizabeth. Apre sa, li pa konnen lòt Queen ankò. Lòt Queen li konnen an se Queen C ti pwen ti pwen C. M pa ka repete bagay la. E m sezi. Jan m di an, demwazèl sa pa t bay pretans sa. Li pa t sanble yon moun ki t ap rive nan yon jan de bagay konsa. Bon, kòm si ou bezwen popilarite, ou bezwen gen plis view, ou bezwen gen plis kòm si pou ou monte tèt ou, ok? Ou reyaji konsa. Epi pou rete pou di konsa ke, kòman jan di bagay la Queen nan, se menm jan ansanm avèk fant bouda Jovenel. Oh. Excusez-moi, mes amours. Oh! Sa franchman, demwazèl la debòde. Demwazèl la debòde. Men yon sèl bagay, sa m ap di w demwazèl. Pa koute moun ki ap fè w repete yon seri de bagay. Paske ou wè menm moun sa yo ki ap pouse w la, demen si Dye ve, y ap vin wè ou pa gen valè devan yo, y ap pran w, y ap mete w tèt anba. M ka konprann. Se atis ou ye, w ap gen anpil moun dèyè w, lòt la li menm tou se atis li ye, l ap gen anpil moun dèyè l. So, chak moun sa yo gen yon pawòl y ap di, yo chak gen yon bagay y ap di antre, y ap jou fanatik Blondedy ap joure w, fanatik Florence ap joure Blondedy, kòmsi la se sa m wè ki genyen sou rezo sosyo yo. Men nou toulède a, n ap vin rive yon moman nou p ap genyen valè nan vizaj menm moun sa yo k ap pouse, k ap joure pou nou an. Yep. Nou de medam sa yo, nou te byen anpil. Nou te byen anpil. M pa bezwen konnen kòman biznis ou t ap mache, kòman biznis nou pa t mache, men nou te byen anpil. Jounen jodi a, mwen menm mwen kapab di l, Blondedy se yon moun mwen konnen trè lontan ki te toujou aktris, ki te jwe fim deja nan seri de fim, l ap jwe fim. So, li vin kite Ayiti, li vin antre Etazini, ok, li vin antre nan mizik, tout sa. Premye mizik li kote l te jwe Manti Cheri, Manti Cheri, m pa konn si l te jwe ankò non, men premye mizik li m te tande. Epi apre sa, li vin ap pwolonje, pwolonje, pwolonje. Epi se konsa tou, menm ou menm ki t ap, ki apre yon live, apre videyo mizik sa, apre yon live, ou menm ankò ki kanpe, ou rete, ou di, Blondedy pa konn chante, vwa l se vwa krapo, vwa krikèt. Epi demen si Dye vle ankò, ou menm ankò m tande ki sòti nan mizik pa w, kochma. Apre sa ankò, ou tande pa w, site non, site non. Men medam, yon sèl bagay ke mwen kapab di nou. Jan de diskisyon sa yo, m santi ke l ap rive lwen. Wè ane 2019 lan la, l ap fini lèd. Paske, Kote demwazèl la di Queen li konnen, sèlman Queen li konnen, e Queen, si gon Queen ankò, se Queen, se pwen, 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 se. M konnen lòt demwazèl la li menm, li pral reponn ou. Sa w tande a la tou, bagay la pi rèd. Antouka mwen menm mwen pa la, ok? M pa la. M te lage ti videyo sa pou nou, pou nou menm fanatik Florence yo, pou nou menm fanatik Blondedy yo, pou nou wè kisa n ap di nan sa. Ok? Ebyen, se la mwen mete fen nan videyo a. M konnen ke nou pral lapide m. Please, pa lapide m non, paske m pa di anyen. M di sa demwazèl la di a, ke mwen pa apresye l, paske li rive twò lwen, e li pa ta lage l konsa. Si ke ou renmen videyo a, m swete w ap ba l yon pous. Si ke ou pa renmen videyo a, m konnen w ap mete l tèt anba. Je m'en fous, je m'en câlisse. Tout sa ke ou pa renmen nan videyo a, mwen konnen ke w ap lese yon mesaj. M ap ret tann mesaj ou a. Whatever mesaj li ye a, m ap rete tann li. Ok? Mwen renmen nou tout. Tout fanatik mwen yo, mwen renmen nou. Mwen di nou tout mèsi. Bye bye. Mwah.